tout moun, n ap di tout moun bonswa, e n ap di tout moun bonswa, e n ap di tout moun bonjou, tout se selon kote w ap koute cho a, pa egzanp. E pa bliye aswè a nou konn ba yo, se, nou konnen se, nou konnen se Nouvèl Lakay TV Show, guys, nou pote pou aswè a, guys. E branche avèk Nouvèl Lakay TV Show, nou konnen de brothers ka fè l jodi a. Pa bliye, guys, nou konnen premye chanèl, nou pran premye chanèl, premye chanèl la. Nou pran premye chanèl, premye chanèl la, premye chanèl la, sispann sa, bon, nou pap bay vag, nou pap bay vag, n ap kontinye show a avèk Nouvèl Lakay TV Show. Guys, nou pote anpil bagay pou nou, nou pote anpil bagay pou nou, donk se ret branche, n ap salye Brother Patrick kote li a, li pral branche, nou konnen Brother Patrick pral branche talè. N ap di nou ret branche, nou pral pase yon bèl moman ansanm ak ansanm, guys. M salye tout moun ki gentan branche, mèsi anpil. N ap salye Brother T-May, kòman w ye frè m? M ap salye Brother Cisco, m salye tout moun ki anba YouTube la, ki ap swiv, swiv la, Nouvèl Lakay TV Show. M salye nou, nou konnen se konsa nou toujou fè l, nou toujou konnen yo, nou pral pale de peyi nou, se sa k ap pase. M salye tout moun, m salye manman m, m salye sè m. M pwofite pou di bòn fèt a sè m, Christina. Bòn fèt Christine. Wi, n ap di bòn fèt Christine, bòn Christina, bon se fèt Christina jodi a, n ap di bòn fèt Christine, se fèt Christine jodi a. Sorry guys, poutèt mizik la, se fèt Christine, n ap di Christine bòn fèt. Ok guys, nou pral pase anpil bèl moman aswè a guys, ret branche, ret branche avè Nouvèl Lakay TV Show. Jan m di w la, m gen plizyè bagay m pote pou nou, pa bliye nou gen Moïse Jean Charles, ansyen senatè a. Li te pale, m pral fè nou tande sa guys, ret branche, nou pa bliye nou gen Fenel mon chéri tou, misye te pale tou. Nou pral fè w tande sa tou, nou bliye Stanley Lucas te pale tou, ou konprann. Nou pral fè w viv sa, ou konprann, avè nou gen ansyen depite a ki rele Rouguès Célestin, misye te pale tou, jan misye te choute anpil sou Moïse Jean Charles, m pa konn sa k pase nèg sa yo, just ou konprann. M pral fè nou tande sou e nou konnen Rose Bonjean toujou gen bagay li pote pou nou, si w wè l gon ti ratman k ap fè guys, sorry pou entènèt la, ou konprann, pafwa ou konn se konsa l ye, ou konprann, m ap di nou vrèman sorry. Pou ti ratman an, bon nou pral pase yon bèl moman kanmenm guys, ret branche avèk Brother Show, m renmen nou anpil, rete sou live la guys, pa bliye depi nou monte, nou konn sa pou nou fè se share mwen pataje, share mwen pataje, si nou poko abòne fè sa guys, abòne avèk chanèl la mwen souple, sipòte nou a sa nap fè a guys, nan nouvo chanèl la, Nouvèl Lakay TV Show, m renmen nou anpil, ret branche avèk Nouvèl Lakay TV Show, nou sou yon ti ratman kap ba nou la guys. Gon ti ratman kap kale nou la tou just tou piti tou piti. But ret branche avèk nouvèl Lakay TV Show chay. Mwen renmen nou anpil. Just ret branche e ti mari m pa konn sa wap di just sot pale a moun yo pou m kòmanse. Ebyen, ou konnen se sa nou fè, se pale nou pale de peyi nou, nou pral pale de peyi nou. Nou kòmanse. Wi, anvan nou kòmanse tou m ap gon bagay m esplike nou guys tou, m esplike nou guys, m ap di moun nou sa. Men menm just show sa nou fè a, nou fè l pou nou fè moun viv, sitou moun k ap viv Ayiti yo, pou nou fè w konprann kisa k ap pase nan peyi a, ou konprann sa m di w la. Gon ti bagay ki pase nou just, ou konprann, nou p ap rive pale anpil sou li. Ou konprann, n ap di si ou menm w ap pran mizik moun, w ap vòlè mizik moun, ou konprann, si yon moun, si m ta pase mizik ou, oubyen m ta pase videyo, m panse se yon byen m t ap fè, but nou menm Ayisyen lè w fè sa se mal li vin ye, si ou konprann pase nou menm, ban m jan m toujou di nou sa, nou menm nou pa viv sou sa, ou konprann sa m di la, si nou te viv sou sa lè w fè bagay konsa, bagay sa te ka rive lwen, franchman nou pa viv sou sa, ou konprann sa m di w la, ou menm se sou sa w viv, ou konprann sa m di w la, e sa k ap ba w manje, paske m konnen pa gen moun k ap vin ba pèp la manti, konnen mizik ayisyen chaje lajan, mizik ayisyen se yon bagay, se pa t YouTube ki fè ti mouvman sa k fè enpe atis ayisyen viv, E jan se tenten ou ta manje. Ou konprann sa m di w la? Just, anpil Ayisyen, yo pa renmen travay, anpil atis ayisyen, yo pa renmen travay. E lè sa, yo ka de yon bòt kay moun yo rete, y ap dòmi. Se YouTube ki fè yon jan pou fè w viv. W ap vòlè mizik moun, lè w pase pa w gen pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Ou gen pwoblèm, fè w ap try pou bloke account moun. Ou konprann sa m di w la? Nou menm Ayisyen, nou chaje pwoblèm lakay nou. Just ap kontinye show a, guys. Pa bliye, nou avè Brothers, Nouvèl Lakay TV Show. Ann ale, guys. Nou al pati pou, pa bliye nou gen Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles te toujou pale. Nou gen Moïse Jean Charles ki te pale, nou pral fè moun yo viv, ansyen senatè sa. Bon, Moïse Jean Charles menm, li toujou. Bon, Moïse Jean Charles toujou vle pale li menm. Ou konnen nèg sa yo menm yo renmen pouvwa. Se lè yo ki dòmi renmen pouvwa menm. E pa jwèt non menm. Se lè yo pa sou pouvwa, pa santi anyen. Se lè yo sou pouvwa, wè yo ka fè yon bagay. Ok, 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 ok. Nou pral fè moun yo viv Moïse Jean Charles ki te pale, guys. Ret branche avèk Nouvèl Lakay TV Show, guys. Avèk Moïse Jean Charles ki te pale. Nou konn ansyen senatè sa. Ansyen senatè sa li menm, Se yon senatè, m pa konn si se ansyen senatè sa menm, menm, menm li menm. Tèt ap kale. M pa konprann ansyen senatè sa menm, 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 menm. Ansyen senatè Moïse Jean Charles. Ok, nou gen Moïse Jean Charles ki te pale, nou pral fè w tande sa, guys. Ret branche avèk, jan m di w la, se just entènèt la k ap ban nou ti defo tou piti la. I don't know what's going on, man. Entènèt la se pa vle fè, p ap kite chwa fèt jodi a. Vrèman slow. Yeah, entènèt ap ban nou ti defo la. Bon, se bon. Jan m di nou, ret branche avèk Nouvèl Lakay TV Show, just. Ok. Leve kanpe yo, anpil nan nou soufri de sa. Nou rekonèt sa. Men nou gen de chwa. Menm si lekòl ouvè, lè w pral peye yon kous motosiklèt, 300 goud. Si w gen de timoun ki lekòl, ou pral peye pou yo chak 300 goud ale, 300 goud tounen. Sa ba w 1200 goud. Èske w ka voye timoun lekòl? Lè m konnen si yo mete kesyon gaz an aplikasyon, si Ariel Henry finanse defisi bidjetè lan atravè plan Bank Santral. M konnen barikad yo, leve kanpe yo, anpil nan nou soufri de sa. M rekonèt sa. Men nou gen de chwa. Menm si lekòl ouvè, lè w pral peye yon kous motosiklèt, 300 goud. Si w gen de timoun ki lekòl, ou pral peye pou yo chak 300 goud ale, 300 goud tounen. Sa ba w 1200 goud. Èske w ka voye timoun lekòl? Lè m konnen si yo mete kesyon gaz an aplikasyon, si Ariel Henry finanse defisi bidjetè lan atravè plan Bank Santral, pèp ayisyen an, nou p ap ka sipòte lavi chè sa a. Polisye nou yo, nou nan geto yo. Polisye nou yo, madanm nou nan mizè. Polisye nou yo, papa nou, manman nou, fanmiy nou nan mizè. Pa tire sou moun ki nan mizè k ap rele anmwe. Maten an nou vin pale avèk laprès, non sèlman pou n salye. Yè, nou te Twou di Nò e le moun te wè sa k pase Twou di Nò, ikonpri Limonad e katye Moren. Moun yo fè yon manifestasyon soti Twou di Nò ki rive Limonad katye Moren, yo t ap mete tèt pou lavil. Lapolis nasyonal anpeche sa. Sa s on siy ki montre yè pèp ayisyen an yo rejte prezans ameriken yo ki te sou sòl peyi an yè. Nou rejte swadizan delegasyon ki te vini yè a. Ou wè yo vini, ak ki moun yo reyini? Yo reyini avèk ajan yo. Yo reyini avèk esklav a talan, esklav domèstik yo. Yo reyini Reyinyon yo fè an, li pa angaje nou pèp ayisyen. Nou, sa n mande yo, li senp. Nou mande depa Ariel, nou mande mesye bank yo korije kaye yo. E nou bezwen. E nou mande pou pèp lan, pou yo konprann, depi nou wè gwo entelektyèl sa yo, gwo entelektyèl sa yo, moun ou te ka pran pou modèl peyi a, moun ou te ka pran kòm egzanp peyi a, lè m gade dimansyon moun sa yo, sur le plan intellectuel, k al chita youn pa youn devan Tonton Sam, e pa pou lòt bagay non, pou pouvwa. Pèp ayisyen, m vin mande padon pou moun yo ki t al rankontre avèk delegasyon amerikèn nan. E nou menm pitit Desalin yo, n ap tou pale avèk ameriken yo devan laprès pale, ekri e televize. N ap di yo, Ayiti pa yon eta dèzetazini. Nou se yon peyi apa antyè. Mèsi. Nou, m pa ka konprann pou nou gen yon kriz lakay nou. Ayisyen yo deside pou rezoud kriz la. Blan sa yo, depi 200 zan, y ap monte desann, se yo menm ki fin kreye kriz la, kounye yo di y ap chache solisyon. E koute, m tande gen youn nan yo ki di, yo gen enfòmasyon sou tout moun k ap fè move bagay nan peyi a. Kòman w vle pèp ayisyen? Nou gen relasyon bilateral avèk Etazini. E le pli souvan, se yo k mete prezidan yo. Ou pa janm ba Leta ayisyen enfòmasyon yo pou di men ki moun, men ki moun. Epi se jodi an, w ap parèt kòm bon papa, ou vle pote solisyon pou nou. Ou te fè l deja, ou fè l ankò, ou pa ka repete l ankò. Etazini echwe. Sistèm nan echwe. Gouvènman ki la a echwe. Fò n men yon lòt Leta pou ranplase Leta sa a. Yon Leta ki pèmèt nou chita avèk tout moun, men nou p ap gen mèt, nou p ap gen patwon. Pèp ayisyen, se pou n konnen delegasyon ki antre la a, nou rejte delegasyon sa a e nou di yo al di mèt yo, al di patwon yo, esklav ki isi yo, yo pa ka deside pou nou. Nou pa ka gen afè avèk bank yo. Epi m wè se moun bank yo ankò blan yo ap rele. Imajine w, an 1998, 1999, kiyès ki te pran Ton Tijou a anndan Bank Santral lè l te gouvènè bank lan? Kiyès ki pran koze dola a k al lage anndan bank prive yo? Se Fritz Jean wi. Fritz Jean wi. Ekoute, ekoute, yo t ap ri nou si n ta dakò yon bagay konsa. Kòm pou esklav yo, esklav a talan, esklav domestik yo, nou pa prale retire yo esklav domestik pou n mete an vil la, pou nou di blan yo, peyi Dayiti gen lidè ladan l. E pa nenpòt ki lidè non. E pa lidè po patat non. Lidè ki gen karaktè, ki gen konviksyon e ki gen gran enfliyans nan mond lan. M ap tou di sa, Etazini avèk Ariel Henry te panse yo ta pral voye twoup de jan nan peyi an pou vin arete moun sou baz teyoris, sou baz bandi. Ou ka toujou arete moun. Men, m ap di peyi an, erezman, la Grann Chin avèk peyi Larisi konprann bagay la byen e nou kominike yo enfòmasyon yo a tan pou yo konprann sa k ap dewoule la anndan peyi Dayiti. Sa k ap dewoule la a, se grangou nou grangou. Sa k ap dewoule la. Ok, si m al pran ti poz. Ah, Moïse Jean Charles, apre sa n ap kontinye, w konprann sa m di w la. Moïse Jean Charles, mwen konnen se yon ansyen senatè, se yon ansyen majistra, se yon ansyen pòtpawòl. Kisa w panse de ansyen senatè sa a, Mwen menm, mwen menm m pa gen pwoblèm ak pitit Desalin nan non, pati politik la, mwen wè la Moïse Jean Charles. Paske di Moïse Jean Charles li menm se youn nan nèg ki la depi 86 jiska nos jours, ki fè, ki pase nan tout pati, ou wè se tout gouvènman ki wè se gen lezistwa l ladan l. Menm si yon nèg yo di si tèlman l bon, ou li mèt nan yon gouvènman ou p ap monte l ladan l. Sa vle di, lè misye ap preche konsa, ap pale konsa, se kòmsi pouse, se menm diskou lè prezidan Larisi te fèk parèt, lè sa li te pè. E menm ba sa ap bat pou li imite tou, menm si diskou ba Aristide yo, pou l wè si l te ka fè moun kwè kankou sa l ap di a. Yon peyi, lè w pou yon peyi granmoun tèt li, fò w ka ba tèt ou manje. Premye bagay pou senatè a te fè, se pou fè wè kijan yo pral fè pou yo bay pèp la manje. Paske, si w pa ka ba tèt ou manje, se moun k ap ba w manje. Se menm jan se yon moun, depi moun nan ap okipe w, l ap ba w, li di w sa pou fè, pou fè. Li gen dwa di w al tiye yon moun. Li di w al tiye, ou pral tiye moun non, paske se li k ap ba w manje. Si w pa fè sa, li p ap ba w manje ankò. Se menm jan Ayiti. Ok. Ok, misye ap pale de Etazini, de gran pisans, e pa etranje non, mwen sa pale vin Ayiti. Se Etazini, ou gen pou Etazini genlè. Se Etazini plis sitou, la se di Lawousi, Venezyela, tout se etranje yo ye tou. Ok, ya. Sa vle di se just Etazini, misye genlè gen kèk pwoblèm avèk Ameriken yo dirèkteman. Men misye se yon nèg ki fè pati de nèg ki te fè Clinton jwenn kontra an Ayiti, li te pòtpawòl Preval, sa vle di misye konn bagay yo trè byen, li te la, li te nan gouvènman, sa vle di se youn nan nèg. Si e mwen menm m te pitit Desalin yo, e ta fò ta fè yon lòt moun reprezante pitit Desalin kounye a, se misye li echwe tou. Pandan l ap di nèg yo echwe, li echwe paske li fè tout tan sa tou. Li pa regle anyen, kisa misye fè lè l te senatè, kisa l te fè lè l te mè, kisa l te fè lè l te, ki konsèy li te bay prezidan Preval lè l te pòtpawòl, konseye de konseye prezidan Preval. Sa vle di tout sa ki rive jodi a, e sou prezidan Preval tout ki koz tout bagay sa yo k ap rive jodi a, ki pran peyi a livre l bay sektè prive a, san reflechi. Men tout nèg sa yo se te nan fè pati gouvènman Preval la. Jodi a, kounye ki fè jodi a, grand pisans yo gen kontwòl vant nou. Depi yo gen kontwòl vant ou, menm ke prezidan la kounye a, yo pa gen kontwòl vant ou, y ap fè menm pèp sa leve kont ou ankò. Ok, ok. Paske diskou sa misye ap pale a, la se poko prezidan, kan l prezidan diskou sa ap fini paske ou pa ka ba tèt ou manje, kòman ou pral fè kanpe? Y ap fè menm pèp sa leve. Bon prezidan Aristide te popilè, te gen moun sa k rele moun nan, e pa fake, e pa lajan. Paske prezidan Aristide te konn bay moun. Ou wè nèg yo fè tout jan yo fè moun, menm moun ki te t ap rele viv prezidan Aristide, menm yo fè menm moun sa yo rele anba l. Pa sa fè sa. Diskou prezidan Aristide t ap bay la, se anfas yo, yo te konnen ki bò yo pral pran l. Paske si nou te, si anvan sa nou te prepare pou nou te ba tèt nou manje, menm lè sou Divalye, nou te ka fè yon ti rebèl. Men nou pa prepare pou anyen. Se pou misye di kijan l pral fè anvan, pou fè nou, pou fè tout agrikilti nou rekòmanse ankò, tout bagay nou rekòmanse, lè l prezidan. Li pa menm pale de sa. Se just, li ap pale de yon sèl bagay, grand pisans, grand pisans, grand pisans, Etazini, Kanada, Lafrans, Etazini, Kanada, Lafrans. Tandiske pa vre, tout peyi. Se enterè yo, ke Lawousi, ke la Venezyela, ke tout moun se enterè y ap defann lè yo rantre nan yon peyi. Pa gen bagay ki, jan m te di avan, pa gen bagay ki gratis. Venezyela rantre, se yon bagay l ap defann. Lawousi rantre, l ap defann yon bagay kanmenm. Se nou k pa konn kijan pou nou negosye avè lòt gran peyi sa yo. Pafwa nou negosye pòch nou avè fanmi nou. Yo menm yo vin pa pran pou anyen. Men si lè yo konnen jan pou yo negosye avè blan an, Men tout bagay ap mache byen. Ou konnen m bon m sa, m ap bon sa. Wi. Men si yo wè pòch yo sèlman, epi y ap fè de se de bagay, de bagay dwòl. Sa ap pase, gran pisans lan pwofite de ou menm. Li wè l pran bagay la pi fasil toujou, l ap pran l pi byen, li pa menm bezwen al nan redi pou l pran l. Sa ki enpòtan an menm, lè w gade w wè, depi se jan de moun sa yo toujou, m di toujou di sa, k ap mennen nou, k ap dirije nou, Ayiti ap toujou nan twou, pase yo echwe. Misye di nèg yo echwe, li echwe tou. Wi. Li fè pati de gwoup sa. Men li se jwe a. Wi, se li di lòt moun yo echwe, li pa, ou echwe tou, ou te la. Ou te la lè tout mouvman lavalas yo, ou te la nan tout mouvman, apre ou kraze lavalas, ou fè paw, pou kraze, pou sa nou vin fè pitit Desalin. Sa vle di ou te la nan tout bagay yo. Of course. Si ou gen echwe, nou tout echwe, sa vle di pati politik, moun pati politik de 86 la, yo echwe. Sa vle di, misye te sipoze ba yon lòt moun dirije pati pitit Desalin la, yon lòt jèn moun ki plis ka reponse, pou yo ka plis fè l konfyans. Men pa gen moun ki fò. Moun, wi, gen lajan k ap met atè, met lajan atè, moun ap fè manifestasyon, pi moun anvayi. Men pa gen yon moun ki gen yon konfyans nan tout, nan peyi a 100 pou 100 ka di misye pral fè yon bagay pou peyi Dayiti, e pa vre. Paske ou echwe, fò w di w echwe tou. E pa sèl, e pa sèl nèg, lòt nèg yo ki echwe non. Moïse Jean Charles echwe tou. Non, tout nèg yo. Paske ou fè konbyen tan senatè, ou fè konbyen tan ou mè, ou pòtpawòl, ou konseye. Ou fè pati de 86 la, ou echwe. Sa vle di, e si nèg, e si nèg pa manje Ayiti pou nou ankò, nèg ki echwe deja, e la n ap gade pèp ayisyen wè nou gon pwoblèm mantal. Anpil. Anpil. Nou pa reflechi konkou on moun fè tout tan sa, kisa l fè, kisa l reyalize pou n ap rele anmwe viv li pou prezidan. Nou tou wè nèg la pa fè anyen. E pa fòt yo tou, bon, ti bagay pa fòt yo non, ou konnen. Pa gen travay, pa gen anyen. Depi yo ba w yon ti kòb, men ou oblije pran lari a, al rele viv nèg la. Ou konprann, se sa m panse. E sa pwoblèm ayisyen an tou. Se pase, e sa fè nou pa janm kite lòt moun vin envesti nan peyi Dayiti. Pou pa janm gen travay nan peyi a. Paske si gen travay nan peyi a, ou p ap ka ba yon moun yon 1000 goud pou l al pran lari. Ou p ap ka ba yon moun 1000 goud pou l al jete fatra sou bay Desalin. Sou stati Desalin nan, ou konprann? Men kounye a, kòm li pa gen travay, ou ka achte nèg la, ou ka ba l 20 goud, paske nèg la vle, nèg la gen madanm li gen pitit. Lè w ba l yon 1000 goud, lè w ba l yon 1000 goud, paske li pran, li pran, lè w ba l yon 1000 goud, li pran 500 goud, li bay madanm li, lòt 500 goud la, li pran lari, li. E sa fè ou wè tou, jèn nan, gade, bon m di w sa, misye fè yon bagay la, aprè l wè li pa t dwe fè sa, men sa fè l fè l. Paske l pa gen mwayen nan men l, si l t ap travay, yo te ka fè l ap fè nenpòt tenten. Ok, ok, ok. Men w ap vin kite lòt moun vin antre, lòt dyaspora ankò, etranje vin antre, vin envesti nan peyi a, bat ap depi yo y ap tiye yo. Paske konnen depi yo met travay, gen travay, ou p ap kache jèn nèg la, di mwen m pral travay, m leve maten m al travay, m ap vin aswè. Aprè midi lòt la al travay lannwit. Kote w pral gen tan pou al nan lari, pou al Channmas, pou al nan bagay, pou al nan. Se lè ou pwofite de sa. Pati politik sa ta sipoze gen yon new lidè. M pa gen pwoblèm avèk pati politik Desalin nan. Men m gen pwoblèm avèk lidè a. Paske lidè a menm mwen se yon fake li ye. Pou mwen fake. Paske li fè tout pati de 86 a nos jours, sa vle di se yon fake lidè. Men si w wè moun ap swiv li, pou nou menm la. Kon konnen se yon pèp fanatik, li fanatik, men li pa preche yon bagay ki pa lide avè li. Epi jan l ap preche a, nou pa, jan l ap preche a pa bon pou nou, paske si misye vin prezidan, preche divizyon l ap mete. Divizyon ki pa bon pou nou. Kounye a nou pa nan divizyon ankò. Se yon tèt ansanm nou bezwen pou kounye a, ou konprann? Nou pa nan divizyon ankò. Près la ou konnen a prezidan Aristide te fè l li pa mache. Misye fin a menm bagay la ankò. Ou konnen gran pisans yo nou pa menm ka ba tèt nou manje. Ou konprann? Yo pa wè sa non, yo pa konn. Yo pa ka bat, men se nou menm k ap bon nou, nou pa ka ba tèt nou manje. Kote nou ka kanpe yon fas yon gran pisans pou n al goumen? Se yon lòt fason pou n kreye. Koulè ou moute prezidan la, pip, menm kote a, demen yo mete w atè. E pa menm yo menm ankò non k ap fè, e pèp la menm k ap mete w atè. Y ap fè yon fason pou yo fè pèp la rele aba w. Paske ou p ap ka ba manje, ou p ap ka ba dlo, ou p ap ka ba l anyen. Se sa pou n bat pou n kraze anvan. Lè n fin kraze, n a kouri n a di bon, nou pral kanpe anfas yo, paske nou ka manje, nou ka ba tèt nou manje, nou ka ba tèt nou dlo, nou ka ba tèt nou bagay, nou ka met travay, nou ka travay, ka met travay, nou pa bezwen moun ki pou ap plen vant nou. Nou ka plen vant nou pou kont nou de sa, nou ka pale a yon moun ki konn te konn bon nou. Nou ka di a nou pa bezwen ankò non, paske nou ka ba tèt nou. Men tounen ou pa ka ba tèt ou, ou kanpe anfas yon moun konn ba ou. Ou epi w pral pran pouvwa, men peyi a nan plis mizè, plis pwoblèm. Misye divizyon lap fè ap mete sèlman mwen tap di divizyon lap mete. E pa bliye guys nou konnen nou avè nouvèl lakay TV show nap di nou toujou ret branche nap kontinye show avè nouvèl lakay TV show pa bliye si w poko abòne a chanèl la fè sa al abòne a chanèl la guys sipòte nou fè sa al abòne avè chanèl la sipòte nou konprann si w wè Depi w wè ou wè subscribe la sou wouj retire l sou wouj la guys fè sa pou nou retire l sou wouj la klip sou li anpwen wap wè ti klòch la men wap klip sou li pou ka toujou wè lè nap fonksyone pou ka toujou wè lè show a guys toujou share pou nou pataje pou nou share pou nou pataje nap kontinye show avè nouvèl lakay TV show pa bliye my brother ti may nou gen Rosemond Jean ki te pale jodi a tou nou pral bay fè moun yo tande sa tou Rosemond Jean te pale. Rosemond Jean te pale jodi a nou pral fè moun yo viv sa tou menn. Ret branche. Ok. Ann ale pou Rosemond Jean. Ou konprann Rosemond Jean te pale. Rosemond Jean, yon bon ti lidè tou wi misye. Misye renmen peyi l. Yon nèg ki toujou ap goumen, misye renmen peyi l. Rosemond Jean? Se yon nèg ki renmen peyi l? A lè l pale ou wè sa l ap di yo gen sans. Lontan m te konn ap di men, gen lè moun konn ap tande sè bo l ye. Donk, lòt se timoun, tout moun se lavalas yo te ye. Alò, ou wè nèg la se tenten l t ap pale, kankou se vle pa vle la, anpi se verite, se lè w nan granmoun vle wè sè bo l ye t ap bay verite. Nèg yo pa ka t bay li t ap di verite, jodi a l pa la. Kote l ye a, li nan verite l. Ok, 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 ok. Ok guys, ann tann, ann koute, ann koute Rosemond Jean te pale, Rosemond Jean se yon bon lidè, yon bon ti lidè, guys, ann koute Rosemond Jean se yon bon opozisyon, ret branche. Atravè bagay yo rele Akò Montana, ki regwoupe 3 asosyasyon malfektè ki pral bay Fritz Jean kòm dilapidatè trezò piblik, kòm prezidan. Epi sa nou rann kont, mesye k ap planifye okipasyon yo, yo di si yo pa fè l avèk Ariel, fò yo fè l avèk Fritz Jean.